Anvan nou antre nan foreign policy, n ap mande Johnny, n ap mande Reveran kesyon sa. Who would Toussaint and Dessalines endorse? Johnny, ki repons ou? Bon, m panse ke lè w ap pale de yon moun tankou Toussaint avèk yon moun tankou Dessalines, ki se de revolisyonè, m panse ke se de moun ki te pwogresis, se de moun ki te vle wè e ki te nan menm liy avèk Jezi kèlke pa, ki te vle wè ke tout moun gon lavi miyò. E m panse ke lè w gade politik piblik ke vis prezidan Biden avèk senatè Kamala Harris vle mete sou plas, e chwa a klè, e ni pou Toussaint, ni pou Dessalines, e m panse ke se Biden ke yo t ap chwazi, paske Biden, li nan yon pati, yon pati ki plis sosyal, yon pati ki plis wè moun, yon pati ki plis pou egalite, pandan ke repibliken yo plis pou divizyon, plis pou redui moun ki pa sanble avèk yo. Donk, m panse ke se klè ke yo t ap vote pou Biden. Before we go into foreign policy, we have this one question. Reverend Ulysse, who would Toussaint and Dessalines endorse? Bon, tou lè de t ap andose prezidan Donald J. Trump. Yo t ap andose Trump paske yo reyalize se de moun ki konprann politik, jan vizyon yo te gen pou defann Ayiti. Se menm jan Trump kanpe pou l defann Etazini, li mete l avan. Donk, li mete tout bagay akote pou l mete enterè peyi a. Donk, menm jan zansèt nou yo te goumen pou defann enterè peyi Dayiti, Toussaint Dessalines, yo t ap kanpe bò kote Trump ki gen menm vizyon pou l kanpe, pou l goumen pou l defann enterè ameriken. L ap goumen ak Lachin, l ap goumen ak tout peyi yo pou l kapab pwomèt ke Ameriken fè kòb, moun fè kòb nan peyi a pou kapab devlope ekonomi peyi a pa yo. So, dapre ou menm, Trump la pou l defann Ameriken e Dessalines e Toussaint te la pou defann pèp ayisyen an? Bien sûr, wi, wi. Johnny, sa w di de sa? Wi. E, alò, sou kesyon sa a, m panse ke, bon, reveran an gen pwendvi pa li. E mwen menm, mwen kwè ke si w gade listwa, l ap klè ke ni Toussaint ni Dessalines, se pou Biden yo t ap vote, paske w ap wè ke valè ke yo genyen an plis alinye avèk pati demokrat la. Paske yon moun tankou Dessalines ki te di kèlkeswa kote w soti an, ke w se blan, ke w se yon moun ki soti nan yon lòt peyi, depi pye w touche tè Ayiti, ou lib. Lekontrè, ou gen yon prezidan Trump ki di si w se nwa, si w se yon moun ki soti nan yon lòt peyi, jan l ap fè avèk yon congresswoman jodi an ke l ap di gen five congresswomen who are immigrants or of immigrants parents, li di yo tounen nan peyi yo, menm si yo fèt isit wi, l ap mande yo tounen nan peyi yo, m pa kwè li menm a Dessalines yo pataje menm valè. Bon, n ap antre nan foreign policy. Does US foreign policy toward Haiti play a role in your choice of a US political party?